Bonjou, bonswa tout moun. Kòm nou konnen deja, se chanèl pa nou an ki rantre lakay nou. E sou demann anpil moun pa rapò avèk sa yo wè k ap rive nan zòn bò lakay yo, nan vwazinaj, yo te mande nou pou nou pote videyo sa, jan w wè nan tit la. Jodi a nou pote yon videyo pou ou, e de prevansyon e ke ou kapab fè lakay ou pou anpeche bonbòn gaz ou eksploze, bonbòn gaz pwopàn ke w ap itilize a. Nou konnen, nou tout konnen ki dega sa konn fè, sitou nan peyi nou. E dèfwa sa konn menm koute vi moun yo. Gen moun ki konn gen chans yo gentan kouri lopital ansanm avèk yo aprè yo viv. E gen moun malgre yo kouri lopital avèk yo, yo konn arive pèdi lavi yo. E gen moun ki konn menm mouri sou plas, boule, fanmi yo pa menm ka jwenn yo pou yo wè yo menm. E dèfwa, sa konn rive yo, fanmi lan konn boule nèt, yo pa menm ka idantifye yo. Ebyen jodi a, mwen pote plizyè bagay prekosyon ke w dwe pran otomatikman ke w ap itilize gaz pwopàn lakay ou. Premye bagay ke m vle di, jis avan, m vle di mèsi a chak moun k ap gade videyo a. Sa k enpòtan ki pou fè kè m kontan fè sa ke m fè a rive sou ou, se pataje l. Otomatikman w jwenn videyo sa, pataje l pou l rive jwenn, mobilize tout jèn ayisyen, tout moun k ap viv. Paske otomatikman w pa fè l, lè danje a rive kay vwazin nan, pa bliye, gen yon dega k ka fèt, non sèlman l touche kay vwazin nan, men ou menm ki sou kote l la tou ou ka viktim. Se sa k fè li enpòtan pou nou chak pataje videyo a, lage l nan gwoup, pataje l sou WhatsApp, sou Facebook, pataje l, envite yon zanmi w gade l. E pa bliye abòne avèk chèn nan Facebook e YouTube nou pou ankouraje nou, pou fè n santi ke travay la rive sou ou. Premye bagay ke m vle di, m vle konseye nou, lè nou ap pral achte pou bonbòn, pa achte nenpòt bonbòn, pa al nan lari w wè yon bonbòn w achte l, non. Al nan yon magazen kote w konnen yo vann bonbòn tou nèf. Paske nan lari a mesye yo mechan. Yo gen yon mòd vye bonbòn ki pa bon moun nan jete nan fatra yo, yo mache achte yo, bonbòn ki tou koule, achte yo, epi yo repentire yo. Lè yo fin repentire yo, ou wè yo tou nèf, yo al mete yo nan lari a, y ap vann. Ou panse yo nèf ou menm lè w achte l, ou panse l nèf, ebyen mwen konn yon moun ki viktim de sa. Men Dieu merci, yo e fanmi yo te soti vivan. Yo fèk fin itilize bonbòn nan, yo fèk achte bonbòn nan epi yo te viktim de li. Ebyen sa vle di achte bonbòn nou nan magazen pou nou pa viktim de bagay sa yo ankò. Ebyen kisa m vle di? Mwen vle di e achte bonbòn nan magazen. Youn nan lòt bagay ke nou dwe fè, lè nou sot plen bonbòn gaz yo, asire nou nou byen vise e tib la avèk bonbòn nan. Ok, asire ke nou byen vise yo. Answit, lè n ap fè manje, grès, kras manje gen tandans tonbe sou tib la. Ebyen, lè konsa, lè n ap lave veso, se pou n pran eponj lan, pa fè l avèk fòs, pase eponj lan tou dousman, pa fè l a fòs, pou l pa dejwente tib la nan bonbòn nan ni nan fou a, pase l pou anpeche ke sourit vin pike tib la. Paske gen bon tib, gen tib de kalite, menm si sourit la eseye l p ap kapab, men gen tib, depi sourit la foure grif li ladan l, l ap atenn. Ok? Lòt sa m vle di toujou, depi nou fin itilize fou a, nou fin itilize gaz la, otomatikman nou fin fè sa n ap fè a, fèmen fou a, fèmen bonbòn nan. Fèmen bonbòn nou. Ok, asire nou ke bonbòn gaz nou fèmen. Lòt sa ke m vle di toujou, li entèdi pou nou ap itilize telefòn pòtab. Ou ka ap fè manje, telefòn ou sone, ou kouri al pran telefòn ou kanpe sou fou a w ap pale, li entèdi, sa pa bon ditou, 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 ditou. Li entèdi pou nou fè sa. Lòt bagay ke m vle di toujou, pa kite gazolin pre bonbòn gaz bò fou nou n ap itilize. Mete gazolin de kote, mete l sou kote. Answit toujou, si w kouche yon kote ou pran sant gaz la, otomatikman ou pran sant gaz la, fè anpil atansyon, se leve al fèmen bonbòn nan. Depi w pran sant gaz la, se si ke bonbòn gaz ou pa fèmen. Al fèmen bonbòn gaz la, paske li trè danjere. Ok? Answit, lè nou ap itilize gaz pwopàn, gen moun ki pa gen espas, yo konn mete bonbòn gaz la kouche yon kote. Mezanmi, sa se yon danje. Bonbòn gaz la, otomatikman ou fin plen l, se mete l chita.